E salye laprès e pou prezans nou. Objektif konferans la, jan ke nou te notifye sa nan konferans, paske nou te anonse elèv ki te nan konferans jodi a. E li pou bèl kesyon de denonse la complicité de la direction générale des travaux publics, également la complicité de la Fédération protéstante d'Haïti. De quoi s'agit-il au fond? Il s'agit d'un local entre Matisan 7 et 9 que des Haïtiens qui créé un ministère aux États-Unis, c'est the Haitian Ministry of Our Church in Christ. D'ailleurs, dans plusieurs États aux États-Unis, mwen ka montre nou sa aprè. Et ensuite, et en 1994, il arrive que c'est le pasteur ki, avan ke yo te nome kòm reprézantan de la mission ici en Haïti, et par voie de conséquence, li te genyen sa ke nou rele yon pwokirasyon oubyen yon manda pou agir, acheter, faire des acquisitions au nom et au profit de la Haitian Ministry Theophile Church in Christ, ki reconnu en Haïti à travers le ministère des cultes sous nom Église Théophile en Christ d'Haïti. Il arrive que ce pasteur maintenant ki te genyen misyon pou jere les biens meubles et immeubles de cette église, yo te fè pastè sa yon konfyans enkonparab, yo fè li rantre Ozetazini pou asire osi la gestion de l'église Théophile qui se trouve à Miami. Ban m di nou ke legliz sa se yon legliz ki tèlman genyen yon trè trè bòn jesyon Ozetazini, se sa fè ke legliz sa li Atlanta, li McDonough, li Miami, Florida, li Bradenton, li osi California, e legliz Théophile li osi Philadelphia. Donk nou kapab ale sou nenpòt sit entènèt, nou klike Haitian Ministry Theophile Church in Christ, n ap jwenn reprezantasyon legliz sa atravè plizyè eta Ozetazini. Il arrive que ce pasteur, malheureusement, li asire yon mauvaise gestion de l'église de Théophile à Miami, li bay demisyon. Li bay demisyon, pastè sa li bay demisyon, m ap montre nou lèt la. Se yon pastè ki bay demisyon, voici la lettre de sa démission. À l'issue de sa démission, li kreye legliz pa l Miami tou, ki rele The Family Christian Church of God. Kote legliz sa ye Miami, m ap ba nou adrès la pou nou al ankete. Li nan nimewo 14647 7èm Avenue, Miami, Florida. Zip code la se 33168. Legliz ke l kreye Miami an, à l'issue de sa démission, li reconnu par l'État de Floride au numéro 450 592 233. Lè l fin kreye legliz pa l Miami, il arrive que kòm peyi Dayiti se yon savann, e kòm peyi Dayiti ou gen lenpresyon se yon peyi dezòd, moun fè sa yo vle, ou fin bay demisyon ou kreye legliz pa w Miami, epi ou toujou konfiske legliz Théophile Martissant, yon lokal pour lequel des frères et sœurs haïtiens ki Ozetazini k ap travay trè trè di, yo peye lokal la ke yo achte entre les mains de, voilà, entre les mains, bon, se te pwopriyete la famille Tipinauer, ok, Rueff Haïti, voilà. Et donc, men chèk la, yo peye lokal la an 3 vèsman, ok. Chèk la te fèt au nom de Ernst Avin Notaire, 114 000 dola, 100 000 dola, 125 000 dola, ki akize yon montan total de 350 000 dola ameriken. Ce pasteur n'avait versé aucun sou. Dayè, li pa t gen kòb sa a tou. Ok? Li pa t gen kòb sa a tou. Donk, pastè sa a, li te sou moun, se gras a Théophile. Et il arrive que pastè sa a, li kenbe lokal moun yo. Voilà pourquoi nou menm n ap denonse sa. Non sèlman li kenbe lokal moun yo, men li kenbe lokal la tou, la Fédération Protestante d'Haïti, la Direction Générale du Ministère des Cultes, ki okouran de cette affaire, Yo te egzije pou nou menm, antan k'avoka reprezantan la mission, pour assurer une sortie honorable à ce pasteur. Bon, pastè Exantus, nou ka konprann, solidarité pastorale oblige, il fallait tout au moins assurer une sortie honorable à ce pasteur. Mais il arrive que, malgre sa, pastè a toujou kontinye kenbe lokal moun yo. Se pa posib. On peyi ki deja nan yon sitiyasyon de kriz imoral, koripsyon, e ou gen lenpresyon ke la corruption, l'immoralité, li anvayi tout sektè. Mwen kwè ke li enpòtan pou ke, jan ke m te di l a pastè Sylvain Exantus, mwen te di a pastè Sylvain Exantus ke vous êtes au courant de cette affaire, puisque w mande m kisa pou m fè, men mwen menm m te di ke je suis pas une autorité de décision, il faut que la Fédération Protestante d'Haïti dise un mot dans cette affaire. Et quel doit être ce mot? Il faut que ce pasteur vide les lieux, paske li kenbe yon lokal ki pa pou li, l ap aji au nom de Théophile, alòske l pa gen okenn kalite pou li aji au nom de Théophile. Voilà l'objectif de notre conférence de presse. Pou nou di ke, pou di ke nous pointons du doigt ce pasteur, ki se yon pastè ki kenbe yon bagay ki pa pou li, e ke li genyen avoka Mèt Osner Févry, nous voulons plaider cette affaire au fond. Nous voulons plaider cette affaire au fond, e pastè sa, malerezman, li pwofite de la lenteur du système judiciaire haïtien, mais aussi, est aussi bénéficie de la complicité de la Fédération protestante d'Haïti et également de la direction générale du ministère des cultes. Voilà l'objectif de cette conférence de presse. Pastè sa a, ki jan li rele? Pastè a rele pastè Wilver Jean Charles. Se yon pastè ki rele Wilver Jean Charles. Dayè, lè w wè nou te fin achte lokal la, gade, li te achte lokal la, piske l te genyen misyon pou achte nan non l. Mentnan, pour garantir la sécurité de cet immeuble, de cette propriété, il a été question pour ce pasteur pour l ale par devant ce même notaire pou fè yon kont deklarasyon. Voici le nom du pasteur qui dit, nous sous-signés Wilver Jean Charles et madame née Rosemary Bréhil. Le montant, voici le montant, 350 000. Et voici ce qui est dit en gras. La vérité est que nous ne sommes pas les vrais propriétaires de cet immeuble, n'ayant fait que prêter nos noms à l'église Théophile en Christ d'Haïti, qui a payé le prix de l'acquisition de ses propres deniers. Ce pasteur, malheureusement, li rekonèt sa, men li toujou ap kenbe lokal moun yo, se pa posib. Se ministè dè kilt e Federasyon Pwotestan Dayiti ka jwe nan restitisyon, Écoutez, lorsque toute église k ap fonksyone isit an Ayiti, Leta garanti ce qu'on appelle la liberté de culte. Men Leta osi bay posibilite de fonksyonman a tout egliz. Yon legliz pa ka vin fonksyone an Ayiti konsa. E osi la Fédération Protestante d'Haïti se yon otorite moral de la société civile ki garanti stabilite au niveau du secteur évangélique, men ki dwe osi fè la promotion pour les valeurs chrétiennes, comme moralité, l'intégrité, mais aussi les valeurs d'éthique, et cetera. Maintenant, ministère des cultes te informé dès le début de cette affaire. Et le ministère des cultes te recommandé pour que le pasteur rende le local. La Fédération protestante d'Haïti te informé de l'affaire. Et le président de la fédération, monsieur Sylvain Exantus, pasteur Sylvain Exantus, te di, il faut que le pasteur rende le local, mais tout au moins, nous, de notre côté, propriétaires, il fallait, solidarité pastorale oblige, garantir une sortie honorable à ce pasteur pou l pa t sòti nèt. E se poutèt sa ke nou evite pran radyo, pran televizyon. Men malerezman, bagay ki fè nou pran radyo jodi an, denonse sa au niveau de la presse, se paske nou konstate le 8 décembre dernier, ki te dimanch, ce pasteur te òganize yon grand seremoni kote ke ce même ministère des cultes te la, ce même président de la Fédération protestante, pasteur Sylvain Exantus, te la, d'ailleurs comme messager de la parole de Dieu. Et aussi, nou konstate ke ce même pasteur, par voie de conséquence, et bénéficie le support du ministère des cultes, de la Fédération protestante d'Haïti. E seremoni sa tou rantre nan yon vaste campagne de séduction, paske m te konstate ke des officiels du gouvernement étaient là aussi. Juste pour faire asseoir, kreye yon pèsepsyon ke tout va bien. Mwen vle fè konnen ke cette affaire doit être résolue et cette affaire sera résolue. E se poutèt sa, nou pran laprès pou n denonse l, men nou pral kontinye antreprann toutes les démarches nécessaires afin de récupérer notre, le local. Voilà. Dènyè kesyon. Alò, se ki, alò, A tit, a ki tit nou ta pale, èske se pwopriyetè lokal la? N ap pale a tit d'avocat. Ok, m ap pale a tit avoka. Mwen se Maître Frantz Abélard Horace, avocat au barreau de Port-au-Prince, men nou konnen, nous connaissons très très bien l'histoire de ce dossier parce que nous sommes aussi membres de l'église. Donk, vwala a ki kalite n ap pale jodi a. Nou pa de moun k ap voye monte, nou konnen trè trè byen l'histoire de Théophile, e se poutèt sa ke n ap denonse le secteur évangélique n'a pas besoin de ce type de pasteur. Voilà. Alors, ce qu'il y a, ce qui est important de souligner, c'est qu'il faut dire pour les membres de la presse ici présents, dosye sa, dosye legliz Théophile Answis d'Haïti kont pastè Hubert Jean Charles, se ekstrèmeman enpòtan de souliye sa. Se legliz Théophile Answis d'Haïti ki e pastè Wilbert Jean Charles ki anfas legliz Théophile Answis d'Haïti. Se ekstrèmeman enpòtan. Mentnan, se yon dosye ki pandan pa devan les tribunaux depi 2008. Paske aprè tout demach amyab misyon Théophile Answis d'Haïti t ap eseye fè pou ramne pastè a la rezon, pou pastè a rann misyon an lokal li, li pa janm vle bay misyon an lokal li paske, dit-il, se byen ke l achte li menm avèk madanm li. Mentnan, c'est ainsi que an janvye 2008, an janvye 2008, legliz Théophile Answis d'Haïti pral some pastè Wilbert Jean Charles pou l vide lè li. Sa vle di, piske byen an se byen legliz Théophile Answis d'Haïti li ye, se pa byen pastè Wilbert Jean Charles, legliz Théophile Answis d'Haïti some pastè a pou l vide lè li. Et il n'a pas obtempéré. Il n'a pas obtempéré, le 17 janvier 2008, pastè Wilbert Jean Charles a été assigné en reddition de compte. Sa vle di, kisa asinyasyon reddition de compte lan ye? Piske pastè Wilbert Jean Charles t ap jere pou legliz Théophile Answis d'Haïti, or, quand vous gérez pour quelqu'un, vous ne gérez pas pour vous-même. Pou moun sa w ap jere a, li gen dwa pou l mande w kont de jesyon, piske li t ap jere les biens meubles et immeubles de legliz Théophile Answis d'Haïti. Ankò, il n'a pas obtempéré. Il a refusé de rendre compte. Le 6 mars 2008, legliz Théophile Answis d'Haïti asinye pastè Wilbert Jean Charles pou vide lè lye. Pou vide lè lye. Sa vle di pou l rann lokal la, pou l rann legliz Théophile Answis d'Haïti lokal li. Li toujou konfiske lokal la, li pa vle rann lokal la. E fò nou di tou, akote de tou sa, genyen dè demach antretan ki t ap antreprann o nivo di ministè dè kilt, oke, o nivo menm de la Fédération Protestante d'Haïti, piske pastè Sylvain Exantus te chita avèk nou, avèk kò direktif ki ògàn ki chaje de jere legliz Théophile Answis d'Haïti, li di ke nou pa, pastè a pa ka ale konsa, sof ke fò li genyen yon sòti onorab. E nou pa t gen objeksyon, nou pa t gen pwoblèm a sa. E nan tout demach k ap fèt o nivo de ministè dè kilt, mesye Louis Antoine Auguste, ki te direktè ministè dè kilt, lè dosye sa a te fenk kòmanse, mesye Louis Antoine Auguste òganize dè reyinyon maratonyèn, kote ke li reyini lè de pati. Non sèlman li reyini lè de pati, li reyini legliz, reprezantan legliz Théophile Answis d'Haïti, li reyini pastè Wilvert Jean Charles pou wè kòman ta kapab gen yon issue heureuse nan kriz la. Mesye Wilvert Jean Charles pa ni tande, li pa ni wè, se lokal legliz Théophile li bezwen konfiske. E nou pral wè, an 2009, an 2009, ministè dè kilt te rann yon desizyon. Kote ke nan desizyon sa a, ministè dè kilt te mande pou genyen yon komisyon miks ki pou fòme. Komisyon sa a, l ap gen reprezantan Legliz Siro-Fenech Dayiti ladan l, l ap gen reprezantan pastè Wilvé Jean Charles pou kapab jere legliz, ansanm de byen mèb e imèb de legliz Siro-Fenech Dayiti. E mesye Wilvé Jean Charles se yon sèl bagay li vize, se konfiske, se sezi byen legliz Siro-Fenech Dayiti. Tou resamman la, an oktòb 2009, 2013, 9 oktòb 2013, legliz ak avoka legliz Siro-Filantris Dayiti sinifye yon rekèt, nou ta kapab rele nan tèm vilgè lan yon lèt bay ministè dè kilt. Pou di ministè dè kilt, fèt atansyon, dosye sa a se yon dosye ki non sèlman pandan pa devan lè tribino, se yon dosye tou ministè dè kilt te gentan sezi pou kapab rezoud kesyon an. Wilvè Jean Charles an rebelyon avèk Legliz Siro-Filantris Dayiti pou ministè dè kilt pa delivre okenn ak a pastè Wilvè Jean Charles. E le 23 septanm 2013, nou sinifye yon ak dopozisyon kote ke nou di ministè dè kilt pou l pa delivre okenn ak bay pastè Wilvè Jean Charles, paske pastè Wilvè Jean Charles pa gen anyen pou l wè avèk legliz Siro-Filantris Dayiti. E a notre grand étonnement, à notre grande stupéfaction, le 8 décembre 2013, pastè Wilvè Jean Charles otopwoklame tèt li, nou di byen otopwoklame tèt li, evèk sou non legliz Siro-Filantris Dayiti. Nou pa gen pwoblèm, pastè Wilvè ka pran nenpòt tit li vle. Li ka evèk, li ka bishop, li ka tout bagay. Men li pa kapab, nèspa, itilize, li pa ka sèvi avèk non legliz Siro-Filantris Dayiti pou l kapab regle zafè l. E se bagay sa a, nou se pou nou denonse. E autre chose qui est extrêmement importante, Pastè Wilvè Jean Charles ap eseye, par le biais de son avocat, eseye endui, n'est-ce pas, le gouvernement en erreur. Paske nou si yon gouvèneman k ap pwone eta de dwa, nou si si yo te konnen, yo te okouran de pastè sa ki bezwen sezi yon byen ki pa pou li, yon byen ke dayè li siyen isi ansanm avèk madanm li la, li di ke byen sa se pa pou yo li ye, se byen legliz Teyofilantris Dayiti, e pa konsekan, legliz Teyofilantris Dayiti kapab dispoze, li kapab jwi, li kapab fè sa l vle avèk byen an. E se menm pastè sa ki di byen sa se byen li menm a madanm li ki achte, e l ap fè les manœuvres les plus honteuses, les unes plus honteuses que les autres, pou li kapab eseye endui tout moun an erè, pou l endui gouvènman an erè, pou li kapab konfiske byen. Alò, sa se a denonse, yon peyi kote ke y ap pwone eta de dwa, donk nou panse ke bagay sa yo, yo pase mòd, yo pa de miz, donk il faut que pastè Elbert Jean Charles rann sa k pa pou li an, an lokirans de lokal legliz Théophile D'Haïti, pour ne pas dire les biens meubles et immeubles de l'église Théophile d'Haïti. Sa n ap mande, sa n ap mande, premyèman, se ke Se ki chèn? Se ki chèn? Si m te ka pran efò nou lage yon rezime omwen pou nou ka sezi. Pase kanmenm, ok. Bon, avèk kesyon pa nou, antanke jounalis. Nou tou de la poko pran anyen. Ann eseye striktire. Ah, nou poko pran anyen? Non, nou poko pran anyen. Sipè, sipè. Wi, men mesye. Alò, wi, nou tout ap entèveni. Wi, wi. Bon, mwen mande entèvansyon nan sèl moman ki va vini. Ok, ann ale. Bon. N ap remèsye laprès, pale, ekri e televize. ki te reponn envitasyon ke nou te lanse a yo. Objektif konferans de près sa, se denonse le pasteur Wilver Jean Charles ki fè yon seremoni le 8 décembre 2013 au nom de l'église Théophile en Christ d'Haïti. Nou vle fè tout moun konnen, ke moun k ap viv an Ayiti, ke moun k ap viv aletranje, ke le quartier général kote pastè Wilver te fè seremoni sa a, se pwopriyete de legliz Théophile en Christ d'Haïti. E ke pastè Wilver pa gen anyen pou l wè, ni de prè, ni de lwen, avèk lokal, ni non legliz Théophile en Christ d'Haïti. Se domaj ke nan parodi de cérémonie d'élévation au rang d'évêque sa a, ke le révérend pasteur Sylvain Exantus te bay tout apui l a seremoni sa a, kwake l konnen de fèt ke pastè Wilver Jean Charles pa reprezante òganizasyon Théophile en Christ d'Haïti. Se domaj osi ke le ministère des cultes de mèch avèk le révérend pasteur Exantus ap fè sa yo konnen pou ke yo atribiye a pastè Wilver Jean Charles le droit d'agir au nom de l'église Théophile en Christ d'Haïti. N ap fè tout moun konnen ke legliz Théophile en Christ d'Haïti se yon misyon ki fonde a Atlanta, Georgia, an 1980 pa yon gwoup de pastè ayisyen. Li enkòpore a leta de Georgia an 1985. Nou rantre an Ayiti an 1994. An 1998, nou vle fè tout moun konnen akizisyon lokal sa a, kote w te wè pastè Exantus ak pastè Wilver t ap fè seremoni sa a, se lokal ke kòb Haitian Ministry Theophile Church in Christ ki pran nesans a Atlanta peye. Men chèk yo. Ou ka remake genyen yon premye vèsman de 100 000 dola ameriken ki fèt. Gade tèt chèk la pou n wè kiyès ki sou li. Se pastè Jonas Boulout ki te siyen chèk sa a. Gen yon dezyèm chèk pou yon montan de 114 000 dola ameriken toujou sou menm chèk sa a ki te bay pou lokal sa a avèk notè Ernst Avin. Ilor te anchaje pou anrejistre vant lan pou nou. Genyen twazyèm chèk, chèk sa a se yon pastè ki te nan òganizasyon rele pastè Jonas Boulout ki emèt chèk sa a sou non pèsonèl li o montan de 125 000 dola ameriken. E pastè Wilver Jean Charles pa gen anyen pou l wè avèk acha lokal la, li pa genyen yon peni, menm yon sou ke l vèse nan acha lokal sa a. E li menm li deklare sa avèk pwòp bouch li nan yon kontrelèt ke l te bay pou ke l di li menm avèk madanm li siyen. Kote la yo di nou les sous-signés Wilver Jean Charles, Nerose Marie Bréhil, li bay deskripsyon de pwopriyete a, men montan total chèk ki te depanse yo, e answit li di la vérité est que nous ne sommes pas les vrais propriétaires de cet immeuble, n'ayant fait que prêter nos noms à l'église Théophile en Christ d'Haïti qui a payé le prix de cette acquisition de ses propres deniers. En conséquence, l'église Théophile en Christ d'Haïti pourra jouir, faire et disposer de cet immeuble sans notre participation comme de choses lui appartenant en toute et pleine propriété. Donk yo deklare yo pa gen anyen pou yo wè avèk legliz Théophile. Nou konprann mal ke pastè Exantus okouran de tout bagay sa yo, li konnen tout trè byen ke limèb se akizisyon de frè sa yo ki Ozetazini e ke legliz Théophile en Christ d'Haïti se li menm ki Ozetazini ki reprezante pa sa e ke li asosye l a pastè a pou ke yo akerir lokal sa a, imèb sa a ki apatyen a Théophile. Si nou vle konsilte sit nou pou n wè kiyès ki te fonde misyon sa a, monte sou www.hmtcc.org ou a wè tout enfòmasyon. Petèt ou ka di se sit ke nou menm nou alimante, ou pa ta fye verite yo, men pran des renseignements auprès du consul d'Haïti à Atlanta, y ap di w kiyès ki fonde misyon an, kiyès ki responsab li e ke pastè Wilver pa gen anyen pou l wè avèk Théophile en Christ d'Haïti. Dayè, li te rantre Ozetazini, se sou demach òganizasyon an. Se òganizasyon an te fè demach pou l te jwenn rezidans pou li menm, madanm li ak tout pitit li. E lè l t ap viv Ozetazini, se aux frais et aux dépens de l'organisation Théophile en Christ d'Haïti. Donk li pa ka fonde l. Dayè, se Théophile ki fè demach pou l rantre Ozetazini e ki te ba l rezidans. Donk, nou denonse sa e n ap mande, premyèman, au ministère des cultes pou l resezi l, pou l konnen ke Théophile li apatyen à la Haitian Ministry Théophile Church in Christ, ke l pa gen otorizasyon, l pa gen oken dwa pou l ap delivre okenn lisans nan non yon lòt pastè ki pa nan Teyofil. Dezyèmman, n ap mande pastè Exantus, ki reprezante Fédération Protestante d'Haïti, ki ta sipoze yon ògàn regilatè nan sektè pwotestan, k ap defann enterè de la vérité, pou ke li fè mach aryè de plan ke l genyen ansanm avèk pastè Wilver Jean Charles pou yo konkerir legliz Théophile en Christ d'Haïti. E answit, n ap mande o gouvèneman, a la jistis pou yo pran responsabilite yo nan dosye sa a, pou ke nou pa dekouraje dè envestisè vini nan peyi a. Dayè, si dè Ayisyen met ansanm, yo fè yon akizisyon konsa, yo fè lekòl, nou fè lekòl, nou fè plis bagay, epi pou n viktim de sa. Men, ki envestisè k ap reflechi, k ap vini nan peyi sa a pou fè envestisman? Se youn nan rezon n ap mande ke otorite yo pran responsabilite yo nan dosye sa a. Alò, sa pou nou soulinye, sa ke nou vle soulinye a latansyon de la près, fò nou di ke s on dosye, dosye legliz Teyofil an Kris Dayiti, dosye legliz Teyofil an Kris Dayiti kont pastè Wilver Jean Charles, s on dosye ki, n'est-ce pas, au niveau de la justice depi ane 2008. Men avan, fò m di tou, gen anpil demach amyab ke manm misyon Legliz Teyofil an Kris Dayiti ap fè pou wè kòman pastè Wilver Jean Charles ta kapab restitye yo lokal misyon an. Men malerezman, pastè Wilver Jean Charles, li pa antann rezon, li vle yon sèl bagay, se akapare, se fè men bas, se konfiske lokal legliz Teyofil an Kris Dayiti. C'est ainsi qu'en janvier 2008, an janvye 2008, lè misyon an fè tout sa pou l fè amyab pou regle kesyon amyableman, e pastè Wilver Jean Charles pa vle sa li menm, misyon legliz Teyofil, legliz Teyofil an Kris Dayiti oblije vin konstitye avoka, li oblije some pastè Wilver Jean Charles pou li kapab restitye l, pou l kapab rann li lokal la. E pastè Wilver Jean Charles pa t fè sa. Le 17 janvye 2008, legliz Teyofil an Kris Dayiti asinye pastè Wilver Jean Charles an redisyon kont, paske pastè Wilver Jean Charles t ap jere, te gen jesyon dè byen mèb e imèb de legliz Teyofil an Kris Dayiti. Li p ap jere pou li. Or, quand vous gérez pour quelqu'un, n'est-ce pas, ou pou moun sa w ap jere a, ou dwe l eksplikasyon, ou dwe pou ba l rapò. Il n'a pas obtempéré. Le 6 mars 2008, legliz Teyofil an Kris Dayiti vin asinye pastè Wilver Jean Charles de vider les lieux. Li toujou kenbe byen, n'est-ce pas, misyon legliz Teyofil an Kris Dayiti. Fò nou di, akote de tout demach, akote de tout aksyon jiridik ki fèt, men byen avan te gen dè reyinyon ki te fèt o nivo di ministè dè kilt, kote ke ministè dè kilt li menm alepòk, e mesye Louis Antoine Auguste ki te direktè jeneral ministè dè kilt, li te òganize dè reyinyon de maraton avèk lè de pati, avèk pastè Wilver Jean Charles, avèk reprezantan misyon legliz Teyofil an Kris Dayiti, e pastè Sylvain Exantus te asiste reyinyon sa yo. E pastè Wilver Jean Charles pa obtanpere, li vle pou sèl bagay sezi byen legliz Teyofil an Kris Dayiti. An oktòb 2013, an oktòb 2013, avoka legliz Teyofil an Kris Dayiti sinifye yon rekèt, sa ke nou ta kapab di yon lèt bay ministè dè kilt pou di ke fò ministè dè kilt fè atansyon pou l pa delivre okenn ak bay pastè Wilver Jean Charles, paske ce pasteur n'a rien à voir avec legliz Teyofil an Kris Dayiti. E le 23 septanm 2013, avoka legliz Teyofil an Kris Dayiti sinifye yon ak dopozisyon pou di ke, pou konteste, pou opoze yo de fason fòmèl, avèk veyemans, avèk ministè dè kilt vin renouvle pèmi de fonksyònman legliz Teyofil an Kris Dayiti sou non pastè Wilver Jean Charles. E avèk notre grand étonnement, Le 8 desanm 2013, pastè Wilbert Jean Charles otopwoklame tèt li de evèk sou non legliz Triyonfan Kris Dayiti, alò ke depi 2007, depi 17 novanm 2007, ce pasteur, répondant au nom de Wilvert Jean Charles, a été destitué par décision unanime par le comité exécutif de l'église Triyonfan Kris Dayiti. Vwala ke nou konprann fò mal, yon pastè ki destitye pa yon misyon, e sou menm misyon sa, pastè sa otopwoklame tèt li, avèk konplisite de pastè Sylvain Exantus, avèk konplisite de direksyon jeneral ministè dè kilt, de evèk sou non legliz Triyonfan Kris Dayiti. Nou mande gouvènman k ape pwone eta de dwa, paske piske reprezantan prezidan Michel Martelly te nan seremoni de wont sa, seremoni de wont ki te fèt le 8 desanm 2008, nou mande gouvènman Michel Martelly e prezidan Michel Martelly, premye minis Laurent Lamothe, pou yo sezi yo, pa kite de moun endui yo an erè. Yon dosye ki devan tribinal, ki devan lajistis, fòk lajistis tranche. Et le bon droit est de notre côté. E nou di prezidan Martelly fò l fè trè atansyon, pa kite de moun k ap vin endui l an erè pou kapab ankouraje moun sezi byen moun. Gouvènman ap pwone tou sa ke yo rele envestisman pou etranje vin envesti nan peyi a. Lè mòd de aksyon sa yo ap koze nan peyi an, lè mòd de aksyon sa yo ap kosone nan peyi an, sa ap dekouraje, nèspa, nos frères haïtiens, les Haïtiens vivant à l'extérieur pou yo ta kapab vin envesti nan peyi a, paske yo konnen gen moun ki tou prè lè yo vini pou yo sezi byen yo, lè yo fè yon envestisman pou yo sezi byen yo. Donk, se ekstrèmeman enpòtan e se bagay sa a nou te vle denonse, nou te vle mete laprès la an jeneral okouran de mòd de pratik sa yo ke sosyete a repinye. Alò, dosye a vin konplike sou le plan legal akoz pastè a gen nan men l kounye a yon atestasyon ke ministè a livre ba li. Mentnan, ki lòt rekou nou, paske nou genyen pou ka anvizaje pou nou kapab efektivman rekipere misyon sa a? Trè byen. E c'est une très belle question. Fò nou di w ke tout ak ministè dè kilt fè de 2008 a nos jours an favè de pastè Wilbert Jean Charles, yo nul et de nullité radicale ou absolue. Paske nou siy fè ministè dè kilt, menm ministè dè kilt sa a, an 2009, li te rann yon desizyon pou di ke, pou mande pou ke yon komisyon, nèspa, jere byen mèb e imèb Legliz Seyò Dayiti. Komisyon an ap konpoze de reprezantan misyon an, de reprezantan Legliz Seyò Dayiti, de reprezantan pastè Robert Jean Charles e reprezantan ministè la. E desizyon sa a pa janm ka rantre an aplikasyon paske yo fè disparèt desizyon sa a nan ministè afè etranjè. Bon, dotan ke le 9 oktòb 2013, Legliz Teyofil ak Kris Dayiti raple, nèspa, ministè dè kilt de dosye an pou pa delivre okenn ak avèk pastè Olbè Jean Charles. E le 23 septanm 2013, avoka Legliz Teyofil ak Kris Dayiti sinifye ministè dè kilt yon ak dopozisyon e pou di ke li konsidere kòm nil e de nilite radikal ou absoli tout ak ministè dè kilt delivre a pastè Olbè Jean Charles. Donk, sesi etan di, kèlkeswa ak ministè dè kilt delivre a pastè Olbè Jean Charles, avèk konplisite byen si de prezidan Federasyon Pwotestant Dayiti, pastè Sylvain Exantus, ak sa yo, yo repite nil e de nilite radikal ou absoli. Trè byen. Epi la ankò, imaj sektè pwotestan nan sosyete a e pwojte trè movè. Toutafè. E kòman nou panse nou ka lave lenj sa gen yon fanmi, ou dimwens pou nou omwen sòti tèt nou bèl nan dosye sa? Trè byen. Pou m reponn a kesyon sa a, pou. Pou m reponn a kesyon sa, c'est que il y a toujours une partie saine du secteur protestant en Haïti. E mentnan, fason pou ke nou pwoteje sektè pwotestan, se jisteman sa n fè la, denonse move moun ki gen yon seri de movè konpòteman e k ap reprezante sektè pwotestan nan tout aktivite. Se denonse move bagay ke y ap fè, lòske yo ap pale nan non sektè pwotestan, pou tout moun serye nan peyi a konnen ke genyen yon sektè nan pwotestan ki pa dakò avèk aksyon ke moun sa yo ap poze. E nou kwè le secteur protestant en tant que tel, se vre ke sa se yon movè imaj, men le secteur protestant en tant que tel, pou mwen menm, li toujou rete yon sektè k ap defann lamoralite. Se vre gen de moun anndan sektè pwotestan ki itilize le nom du protestantisme, paske lè w pale du protestantisme, ou wè lamoralite, ou wè lonètete, ou wè serye, yo itilize non pwotestantis lan pou ke yo kapab swanye imaj yo ki odedan reyèlman vre pa de moun ki onèt, pa de moun ki serye, pa de moun ki moral. Donk, wòl nou nan sektè pwotestan, se lòske n gen tip de moun sa yo, pou n denonse movèz aksyon ke y ap fè, e denonse move zak ke y ap komèt o non di sektè pwotestan, e apati de se moman, nou kwè ke imaj sektè a ap restore. Donk, se sa nou fè jodi a, donk, nan kad sa a. Mèsi. Ok, mèsi bokou. Alò, ou menm se Joseph Daniel? Wi, Joseph Daniel. Se Mèt Moïse. Moïse Jacob. Jacob, mèsi. Mèsi bokou. Ok.